enfòmasyon ki gen rapò avèk Mèt André Michel ki ta sanse an difikilte nan moman n ap pale a la nan èpòt Okap Ayisyen an, ou pataje l sou paj Facebook ou. Èske w gen de detay ou ka pataje a oditwa Mikwo Verite a pou maten an Radyo Tele Eklè? Bonjou, byenvni. Bon, fòk mwen di w ke Telfort, selon sous ke m ka fè konfyans, mwen te chèche plis enfòmasyon sou ki rezon ki ta lakoz ke Mèt André Michel ta pral vwayaje pou l al Etazini, Oh, se Etazini sa prale, se pa Lafrans. Bloke nan ayewopò entènasyonal di Kap Ayisyen. Alò, lè m te diskite avèk, lè m te chèche enfòmasyon bò kote dè anplwaye o nivo de layewopò entènasyonal, m te rive pral chèche gade egzakteman, fò m di w ke se te de moun ki ta pral vwayaje ansanm avèk li. Alò, se te de moun ki ta pral vwayaje nan menm okazyon an, e m t al chèche enfòmasyon, moun yo te fè m konnen ke Mèt André Michel pa kapab vwayaje. Men lè m al chèche konnen egzakteman kisa k alabaz de pwoblèm sa, enben, premye sous la fè m konnen ke Mèt André Michel pa kapab vwayaje nan moman. Men nan moman an, lè m al gade pi fon kisa bagay la ye, e lè m tcheke lajistis, se pa entèdiksyon de depa Mèt André Michel genyen kont li, sinon ke a la dènyè minit nou pral konfime avèk yon anplwaye nan ayewopò di Kap Ayisyen, ke m p ap site non li, enben fòk mwen di w ke se la konpayi Sunrise ki genyen yon list de pèsonalite ayisyèn nan men li, paske nou konnen Sunrise li menm li fè vwayaj di Kap Ayisyen a Miami. Donk si yon moun pral Etazini Damerik, enben ou gen pou pase enben pa o Kap Ayisyen, e se konpayi Sunrise ki li menm desèvi popilasyon an depi mesye ak zam yo mete tire sou ayewopò entènasyonal Pòtoprens la. Donk, Esaü, Esaü César. Esaü, Esaü. Esaü César, èske w gen, èske w gentan wè lis, èske w wè ki non w wè nan lis sa a, lis Sunrise sa a? Bon, li pa wè l, se yon anplwaye ki ba l enfòmasyon. Se, alò, se konpayi an ki gon lis nan men l, on sanm de moun ke l pa gen dwa site non. Konbyen moun konsa? Ba nou chif la. Pou nou menm pou n al fouye. Ameriken yo genyen yon lis de pèsonalite ke yo remèt bay konpayi ayeryèn yo. Pami yo, pami konpayi sa yo gen Sunrise ki desèvi Miami, Kap Ayisyen Miami. Donk, Sunrise, se Sunrise ki genyen lis de pèsonalite sa yo, men ki pa kapab vwayaje ale Etazini nan moman n ap pale la. Pou ki rezon? Alò, m pa konn ki rezon Etazini avanse. Ok, m pa konn ki rezon, men byen antandi. Rezon an trè enpòtan pou n ta konnen nan yon bagay konsa. Paske se pa lajistis ayisyèn ki ta mete entèdiksyon de depa kont moun sa yo. Ou di se ameriken ki bay lòd la klè avèk Sunrise ki li menm ap fè zòn sa yo, ki fè transpò yo. Klè, gon sanm de moun ki sou lis ke l pa gen dwa pote. O o. Ki pa kapab, menm lè yo gen viza ameriken, ki pa kapab travèse teritwa ameriken an. Kidonk, depi Ayiti yo bloke w, yo di w ke, enben, konpayi an di li menm li p ap kapab genyen w abò avyon li, e paske, enben, Lèzetazini Damerik genyen yon famez lis, ki genyen de pèsonalite politik, ekonomik, enben, ki pa kapab travèse pou ale pile teritwa ameriken. Donk sa vle di ke Sunrise li menm pou l pa fè kòve, enben li pa kite w depi bloke w depi ayewopò. Wi, pase menm zòn yo pa mande l retounen. Al tounen avè w ankò, vin tounen avè w la. Twouve l nan moman n ap pale la nan vil Kap Ayisyen, kote konpayi Sunrise di li ke li p ap kapab vwayaje paske yo ta anile viza ameriken Mèt André Michel. Bon, jounen ap move anpil, bagay la konplike pou mèt la lòt bò a. E gen anpil moun, jan w di l la, selon enfòmasyon ke w genyen, ki sou lis sa a ke Sunrise pa otorize pou pote yo. E se klè. Bon! Gen zen nan peyi a. Moun ki gen pwoblèm avèk sitiyasyon sa a, se de moun ki ameriken, ki bon, moun sa yo, e yo pa ka antre nan kesyon teritwa a pa rapò avèk, e yo konn rezon an byen antandi, men jiska prezan pandan m ap pale avè w la, mwen pa genyen okenn rezon ki avanse ki fè ke yo ta anile viza ameriken Mèt André Michel, petèt sa fè deja. Se yon posibilite. Se trè pwobab. Se trè pwobab. La, Mèt André Michel, Esaü, oblije retounen lakay li, pa gen.